E sa ki yon ti jan parèt tris, èske lanmò tris wi, men m pa t janm konn sa yo, ok. Jan m di an, gen rechèch Kada fè pou tèt pa l. So, ansyen fanm Max lan, sanble se kay moun l ap dòmi a pitit li. E misye ta sanble achte yon kay pou manman Jimmy. Tande byen, depi nou pa tande Kada konfime l pou nou pa di se voye m ap voye moute. Ok, men dòmi kay moun a pitit li an, mezanmi, m pa konnen si se yon ekspedisyon yo fè nan mouda misye ki fè bagay sa rive jiske la. Men m ap di nou sa, pou gen pitit a yon moun, l ap dòmi kay moun, epi w achte, yo, m sezi. Imajine, premye janvye, yon nouvèl konsa pou Kada ba nou. E se pa t nouvèl sa m te vle ba nou. Gen lòt dosye nan men m wi, men se pa t dosye sa m te vle bay. M di, Hum! Ban m lage l. So, e konsa Kada di nou Happy New Year. Ann di se konsa Max voye 2024 la ale. Rest in peace. Jan m di an, ret sou paj mwen. Nou konnen m bay bon enfo. Depi gen plis bagay, m ap fè nou konnen. So, timoun, m ta pral bay plis detay sou lanmò an wi. Gen bagay m te ka di. Men, nou konn nan ki peyi Kada ap viv. M toujou di nou sa. Mwen pa vin sou nèt lan, vin fè difamasyon, oubyen vin pale kaka, bay false information, oubyen vin fè yon fo statement, paske w ap viv USA. So, dèske lapolis gentan sou dosye an, y ap mennen ankèt, paske m panse manman Jimmy fò l pale, e di y ap mennen, m pa konnen si nan precinct lan w pral avè l, m pa konnen, paske fò w fè yon entèvyou avè l pou yo konnen kijan bagay yo ye. So, mwen menm, sa vle di aktyèlman la m pa ka pale. Ok, so, moun yo sou dosye an, m pa ka pale. Men jan m di nou an, se bagay ki konfime. N ap wè depi maten, m se premye moun ki poste l, m di l. Malgre m wè Ayisyen, yo toujou kwè nan bòz, lè Kada pale, kòm se kaka m ap pale, m pa kwè m fou m anraje. Pou premye janvye, m vin a yon dosye konsa sou nèt lan. Jan m di nou an, Max mouri. Gen bagay m te ka di, m just di nou m pa ka pale. Pase leta sou dosye an. Sa m pral di mwen menm pou yo rele m nan envestigasyon tou? Non, Kada pa fè jan de shit sa yo. M bay yon enfòmasyon, m konnen l konfime, m lage. So jan m di nou an, m ap rete la avèk dosye an, men enfòmasyon nou wè m bay lan, se bon enfòmasyon 100 pou 100. Wi, se konfime timoun, m fè 6 apèl len dèyè lòt, m jwenn 2. E 2 sa m jwenn yo, se 2 moun ki rete prè, prè, prè. Nou konn tande prè, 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 prè kay Max. Yo, shit. M pa konnen, fò m ta al remande bagay sa genlè pase bò inè. Men polis debake lòt bò an wouj la. So m pa konnen si yo pral fè mete FBI sou dosye an pou chèche konnen. Men sèl sa m konnen, manman Jimmy pa ka nan pwoblèm paske m pa kwè l la, li te lòt bò lè aksyon sa fèt. So li pa nan kay lan, petèt yo ka poze l kesyon, ou konn kijan leta isi fonksyone. Men misye genlè touye tèt li. Gen moun k ap pale, nou konn kijan m ye, m toujou di sa, Kadachnikov gen zanmi sou nèt lan, e m pa la pou m pale zanmi mal sou paj mwen. So, y ap fè konprann manman Jimmy swa te pran yon lòt nèg. So nou pa konnen, nou p ap pale sa nou pa konnen. Swa l t ap kouche ak, nou pa konn sa yo, so nou p ap pale yo. Se konsa Kada ye. Men pou bagay Max touye tèt li an, sa nou konfime l. E jan m di an, m pa kwè manman Jimmy pral nan pwoblèm paske m pa kwè li te la lè aksyon an fèt. Menm si e pou li Max ta touye tèt li, sa pa gen anyen pou wè avè l. So, fò yo fè rechèch pou yo konnen kot zam. Yo, zanmi, timoun, ban m retounen bak. Paske gen lòt apèl fò m ta al fè pou nou. E nou konnen m la. M pa la pou m pale kaka, malgre lè m bay enfo. Nou toujou di e vre m ap voye moute. M ap eseye chèche kèlke kontak fanmi, fanmi mesye. So, relax, m ap vin nan enfo yo. So, timoun, e nouvèl sa tris wi. Men m ap lage l jan l ye an. Tout moun konn manman Jimmy te avèk Max. Èske m, e so, m ka di rest in peace avèk Max. M ap make sure pou m pran bon enfo an pou m ba nou l. Ta sanble e m ap ba li jan l ye an. Nou konn manman Jimmy e baz mwen. M poko pale avè l non, ni m pa tankou nan ekri avè l. So, li genlè kite kay lan. Max genlè, yo di suicide. Tankou misye genlè touye tèt li. So, m pa konnen si se yon diskisyon ki te genyen a madanm li. Dam nan genlè kite kay lan. Epi maten an la, maten an m ap pale nou la bò 6 è konbyen misye touye tèt li. M ap make sure m ba nou bon enfo. Nou konn kijan Kadachikòf ye. So, m pa konnen, m ap kite nou update. Depi gen plis bagay, m ap fè nou konnen. Pa blame manman Jimmy, okontrè si manman Jimmy te bò kote m la m tap bal on hug. Sa w di m la? Se pa li k touye mouri tout bon vre, li k touye tèt li. Sa w di m la? M sezi. Lè w pran on fanm ki pa nan laj ou, fò w konnen fanm nan potko viv ou menm ou te gentan viv lavi w deja. E mwen Prince Miami di l. E m kanpe dèyè l. Mesye mawozo yo nou tande? Nou te mèt blach li kote nou vle, mwen menm sa map di a m konnen l e m gen prèv pou sa. On granmoun 66 an, epi w chèche on moun nan laj ou. Granmoun sa kite madanm ni ak pitit li pou manman Jimmy, m te gentan konnen sa tap pase. Mezanmi sa w di m la m pat konnen non, di m non papa. Apa w tande l? Non, Prince, men sa k on ti jan parèt nan istwa ki pa tèlman fò, ke se paske enfo k vin jwenn mwen la. Dam nan ap dòmi kay moun a pitit yo epi gen lè Mezanmi. Mezanmi. Prince. Oh, se menm istwa tou wi. Bèl kay, bèl bagay. L achte yon bèl kay bay achte kay pou l met manman Jimmy kote manman bon madanm ni a timoun ni ap dòmi ka moun nan. Misye se yon vakabon li ye. Sa w di m la? Sa w di m la? Se yon granmoun vakabon yo ye, yo fè M pa t konnen sa non. On granmoun, on granmoun faway. Ou wè, se yon gason menm jan avèk tout gason. Oh, papa. Misye antò, misye antò dèske misye son nèg ki izaje, ki antre nan laj, gon seri de fanm, imedyatman w pran yo, fò w konnen, fò w ta gen remontan pou w jere yo. M sezi, m pa t konnen non. Di m non. Li soti nan mizè. Fi a soti nan mizè, nan pwoblèm. Li vin ap manje, l ap fen. Li bezwen, li bezwen mayèt. Men, si w pa ka jere l, ou konnen se yon fanm TikTok li ye, li pa yon moun ki te konn vann kò l. Se sa k fè misye te al fè chwa de li. Si li te konn vann kò l, misye pa t ap fè chwa de fanm nan. Se paske l te wè se yon moun ki t ap vann yon bon imaj sou rezo a. Kounye a, misye li menm, l al avantire l de dam nan. Li retire dam nan nan vil pwovens la. Bon, ou wè, misye tèlman se yon fanm li renmen. Se Jimmy k fè manman Jimmy fè it sou rezo a. Ou wè, l kite Jimmy, li pran dam nan, l al mete l Sendomeng. Lè vin gen ensekirite, l pran l al mete l Sendomeng. Bon, vin gen bagay Biden sa la, ou wè l antre l. Men dam lan li menm l ap manje, l ap gen anpil flannè, anpil flannè ap kotize l, paske ou konnen nèg Amerika e sa yo renmen. Yo p ap retire w anba a, men depi w vin la, yo konnen yon granmoun ki pa gen bann ki pran w, y ap atake w, paske yo konnen w nan bezwen. M mande w bagay frè mwen, papa. Kote manman pitit misye? Men bon, bon, nèg la e vakabon l ap fè monchè, e jèn fi. Sa w di m la? Vakabon l ye? E pou aksyon vakabon li aji ye? Pou nèg kite madanm li a pitit li, l al pran yon fanm TikTok. Menm lè fanm lan. Fanm lan kòmsi se yon ti jèn li ye ki pa tap vann yon move imaj men imedyatman li rive America li pral gen twòp òf tèt li pral cho e sitou ou pral vin paka jerel vre paske ou pap ka bal randman li bezwen an se pa sèlman fi a e pa kay li bezwen sèlman a manje a lajan fi a bezwen pou tout kòl ap nouri. Tankou dam lan ou wè kap diw konsa a lè sa fè lèd paske nèg li pral pran an pral ret a boksè ou pa konn mennen yon nèg lakay ou menm. Oh! Oh eh, yo frape la bèl. Ou pa konn ou pa konn al kay yon lòt fanm? Non, sa se nèg pam kap rete a boksè men se pa e pa e pa Kite mesye a pale, kite mesye a pale. Lè w al kay yon lòt fanm ou konn ki kay li ye? Lè nèg la di w li pa li pa gen moun. Ankèt sou li. Oh oh mwen mwen map chache kote li ye mwen menm m fè pran l. Enpòtan. E sa yo di. Se pitit, se pitit Max lan. E moun ki konn pitit Max lan, m pa konnen, fè Charles ekri m, m tcheke sou Instagram mwen, manzè te sou paj mwen, m pa wè l non. Nenpòt moun ki konn kote l ye, prive mwen, silvouplè. Depi misye tiye, depi misye tiye tèt li tout bon li pap fè manzè anyen. Non. Depi misye tiye tèt li pap fè manzè paske depi Non, kay manmzèl ki touye l tou bòs. Se sèl sa Non yo ka, yo m tande yap fon ti pale avèl wi, men yo li pap yo pa. Pale, e pa ti pale, e pa ti pale, e pa ti pale, pa gen afè ti pale nan bagay sa yo. Ou fenk vin isi? Ti pale? Ou fenk vin nan Moun mouri nan kay wap fè ti pale? Sa manmzèl ap di la? Non, dam nan pat prezan menn, fò nou ka konprann. Ebyen e sak fè mwen mande a wi. Kada, yap chache rezon anpil kesyon ou kada. Pa gen rezon baz, sa wap bay kenbe la, sa wap bay kenbe la baz, pa gen rezon non menn. E menm jan w sou nèt la yo di w konsa there is no jurisdiction on the internet. Sa di si m fè w bagay la ou touye tèt ou, ou fè ou tankou an di m ap boule ou touye tèt ou, yo pa ka arete m non baz. Pase m pa manman w fizikman. Menm si, menm si, se pa vre baz, menm si manman Jimmy te prezan, misye fèmen tèt li nan yon chanm li touye tèt li, yo pa ka fè manman Jimmy anyen. Sa w bay kenbe la baz. Mezanmi mande map mande ak moun nan gentan di ou fèt vin nan Biden ou fèt sesi, si w pa konn yon bagay ou pa ka mande. Li tap twò fasil baz, se konsa, se konsa tou m ka nan ka avèk Rodrigue, epi Rodrigue touye tèt li, epi lè polis vini yo pral arete m. Non monchè, bon e li k touye tèt li. Pa gen pou avè m. Menm si mwen tap joure l. Konnen sak pase, sak rive ki pèmèt sa rive la, sak te genyen. Diskisyon, jalouzi. Wi yo di sa, yo di yo di Jalouzi te genyen. Yo pap arete l. Li se manmzèl te gen lòt nèg epi tou lap kouche avèk lòt nèg sou. Bon, on ti granmoun konsa, on ti granmoun konsa pral pran yon jenn fanm 20 ans. 20 ane. 20 ans? Se ou. 22 ans. Se pa ti frè li ye kada. E pa 20 ans papa. M te wè sa pou li. Bagay lan tris wi menn. Li pa gen tris, chak lè li tiye tèt li. Ou menm wap pale kaka. Yo di w bagay lan tris ou menm wap ranse. Li tris kada. Chawony lan mouri. Kada ap toujou wèl tris paske li pa fèl. Bay près pale, bay près pale, metem sou silans. M la, m la. Sorry, e pa fot mwen, e pa entènèt m pa genyen, telefòn mwen te sou boutoub, sorry. Ok, bay zen an. Bay zen an. 1700 moun la, 1700 moun la. Fè l rive 2000 moun. 1700 moun fò m bay zen an, fò m bay zen an. Fè l rive 2000 moun. Pataje, pataje. Mwen menm, m pa konn bay manti. M ta pa blem manman Jimmy, okontrè si manman Jimmy te bò kote m la m tap bal on hug. Sa w di m la? Li touye a mouri tout bon vre, li touye tèt li. Sa w di m la? M sezi. Lè w pran on fanm ki pa nan laj ou, fò w konnen fanm nan potko viv ou menm ou te gentan viv lavi w deja e mwen Prince Miami di l e m kanpe dèyè l. Mesye mawozo yo nou tande? Nou te mèt blache li kote nou vle, mwen menm sa m ap di a m konnen l e m gen prèv pou sa. Yon granmoun 66 an, epi w chèche yon moun nan laj ou. Granmoun sa kite madanm ni ak pitit li pou manman Jimmy, m te gentan konnen sa t ap pase. Mezanmi sa w di m la m pa t konnen non, di m non papa. Apa w tande l? Non Prince, men sa k on ti jan parèt nan istwa ki pa tèlman fò, se paske enfo k vin jwenn mwen la, dam nan ap dòmi kay moun a pitit yo epi genlè Mezanmi! Mezanmi! Prince. Oh, m te konn istwa tou wi. Bèl kay, bèl bagay, l achte yon bèl kay bay fanmi. Al achte kay pou l met manman Jimmy kote manman, manman, bon madanm ni a timoun ni ap dòmi kay moun nan. Misye se yon vakabon l ye. Sa w di m la? Sa w di m la? Se yon granmoun vakabon yo ye, yo fè M pa t konnen sa non. On granmoun, on granmoun faway. Ou wè, se yon gason menm jan avèk tout gason. Konfime Max, Max mouri jodi an. Byen Wi, li mouri a inè konbyen, paske tout lè m tande lè bal la pati an, Misye touye tèt li. Ki tap, an timoun Men demwazèl la, demwazèl la di e medam, medam, medam e kijan yo rele? Medam ki te, ki te, ki zanmi Madivin avèk Edo a, e menm yo menm ki genlè ap fè tèt manman Jimmy. So, E menm yo menm, e menm yo menm nan. Medam Kasi yo, medam, medam kap fè cheve yo, Kasi, Lori, se moun sa yo ki zanmi manman Jimmy. So, m pa konn sak pase e lèl kite kay lan, genlè al jwenn yon lòt nèg, Max tou touye tèt li. Sa e bon enfo. Waw! Sa vle di la papa kaka gentan wè premye janvye wi. Wi Wi a inè edmi. Se a inè edmi bal la pati. Li panse nèg sa pral tretel menm jan a Max. Okipe chen an. Li panse l pral maltrete. Nan ki mòg li ye la menm? M tal fout li 3 souflèt. Li panse l pral li pral byen jerel ke Max. Yap pale de yon moun ki mouri, map ba nou enfòmasyon sou yon moun ki mouri, nou menm e dan nou nap griyen. Sa w gen pou yo fè pou li la? Sa w gen pou yo fè pou li? Lè granmoun pa respekte tèt li, sa w gen pou yo fè pou li? E sa w vle m fè pou li? Li pat gen madanm li byen pwòp? Sa w vle m fè pou li la? Touye tèt mwen dèyè l? Touye tèt mwen pou m pa. M gentan Max mouri. Nou pa bezwen l kounya chouchou. Hein kounya la pou m al touye tèt m al touye tèt mwen dèyè papa. Di nou, misye touye tèt li bò inè di maten. Sa se enfòmasyon. E pa gen moun ki pral di. Non, se vre Kada. Depi nou bagay se vre. Oh, men bagay pou misye di nèg lan nan wèlfè. Nan wèlfè, ap desann nèg lan. Se pou l achte yon kay, li sipoze pase nan sistèm FDIC. Y ap wè l gen kredi pou li. Ou pa ka sou kont leta pou ap. Prince, ou serye menn? M pa konnen si se retired, misye ta di misye retired, men nan wèlfè an li pa sonnen byen frè m. Wè lè Prince monte la? Wè lè Prince monte la? Lè Prince monte la, lè Prince monte la, m pral di l anpil vye pawòl. Wèlfè wi mesye, pou nèg nan wèlfè epi pou l pase pa FDIC pou l gen pou l gen kay. Manti l ap bay, manti l ap bay, nèg la te travay monchè. Mèd ou menm, nou ta ou pa tap aplodi avèl. Non oh se enfòmasyon l tap bay men lè lap pale kaka ou pa wè m desann li. Non gen moun anba gen moun anba live la jiska prezan wè m di misye mouri yo pa kwè but pa enkyete w baz li mèt pita wap tande oh Kada te di l m just relax men moun yo ka pale yo ka di sa yo vle men sa w wè m di an m fin di l pa gen video k pral retire sou paj mwen. Prince wè w remoute la Prince wè w remoute la lè wap pale bon pawòl nou tande w men lè wap pale kaka tou nap desann w wi. Kada epa epa jodi a granmoun nan mouri non granmoun nan mouri lontan paske lap fè jalouzi lontan. Ou gen prèv pou anpil bagay men yon grenn bagay map di w ou pa gen prèv kote w kote kote ke ou konnen l achte kay sa se sur misye pa achte kay. E menm si menm si l pa achte tande byen granmoun nan se yon granmoun 66 an ki retired depi a laj de 40 depi a laj de 62 ans. Bon pou pou m di sa map di w lan prens men sak pase menm si m pa ta gen prèv l achte kay Pou te fil aplikasyon pou moun nan Biden, ou sipoze gen sipò. Sa vle di si w sou kont leta ou pa ka gen sipò. Li gen bon retrèt, lè fini yo ba l sipò. E men apa ou pale bagay la. Ah men se sa m di w, ou di ou di ou pa nan welfare. Ou pa ka nan welfare. Ou pa ka travay menm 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 ou pran yon fi an Ayiti ou marye ou antre Ozetazini. Se pa vre papa. Mwen m ap pale w de pwogram Biden nan. Pwogram Biden nan ou sipoze gen sipò pou li. Bon m fè l. Wi yo ba l sipò. Sa vle di si w nan, si w nan, jan w di an welfare ou pa ka fè l. Bon ou pa, e sou kont leta w ye.